Mes amours, ah, gade yon dizans, vouzan de mwa pral byen pase. Tanpri, like, share and subscribe. Alo Mimoz. Nèg la gen 6 timoun deyò. M pa konn sa pou m fè, m ap kite l. M ap kite l. Mwen menm konsèy m te ka ba ou cheri, e si w wè misye a gen timoun, tout timoun sa yo, m konnen mwen menm, mwen konnen w lontan. Ou gen plis ke 10 an depi m konnen w, w ap mache ka ougan, ka sen, w ap chèche timoun. W ap chèche timoun. Kounye a la nan moman si w jwenn nèg la genyen 6 timoun se reziyen w. Mwen menm si m te ou menm m ta prale, m ta prale, kòmsi se nan sèl timoun yo te ye. Nan likidasyon m ta prale, m ta pral pran tout timoun sa yo nan men fanm sa yo. Oh! Mwen menm m pa panse avèk ouvè janm ou pou pouse yon timoun se yon bagay ki difisil. Yo fè l pou ou di mèsi. An w ap kite mari w pou sa a? Anben ok m ale mwen menm m pa ka ba w konsèy ou vle a. Foutez sa yo. Mwen m tap pran timoun a gogo. M tap piyaye. M tap payaye.